Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenveni sou platfòm pa w la. Ou menm ki poko abòne a chanèl Trangle Boy Info News TV, abòne a chanèl la pou pa rate nouvo videyo n ap lage yo. Nou gen sou plato a jounalis Jean Sévère k ap vin enfòme w tout sa k ap fè aktyalite atravè mond lan. Zanmi oditè ki konekte nou toupatou nan mond lan, yon fwa ankò, bèl salitasyon pou nou tout. Se ekip nouvèl Trangle Boy TV Info a ki antre lakay ou. Non pa m Jean Sévère. Mèsi bokou tout moun. Byenvni nan jounal kreyòl sou peyi Dayiti. Prensipal enfòmasyon k ap fè jounal sa a, Premye minis ayisyen Ariel Henry patisipe nan plizyè gwo reyinyon travay avèk manm caricom yo semèn sa a nan plizyè otèl prive nan kapital Pòtoprens. N ap presize nan kad rankont sa yo a anyen pa sòti pou sa ki konsène peyi Kenya, yon fòs miltinasyonal ki ta sipoze antre nan peyi Dayiti, alòske nou ta aprann gen lòt peyi tankou Jamayik, Trinidad and Tobago ki aksèpte pou kapab deplòtonnen sòlda lakay yo nan peyi Dayiti nan lide pou rezoud kesyon gang ame ki ap teworize popilasyon ayisyèn nan. Lòt nouvèl ki domine aktyalite an, lapolis konfime yo rive arete plizyè moun, yo sezi 2 gwo galil avèk yon bwat minisyon. Minisyon sa yo a ta sanble sòti nan peyi Lèzetazini Damerik, selon pratikman premye eleman enfòmasyon lapolis founi bay laprès lokal, alòske lapolis konfime operasyon ap rapousib nan plizyè andwa nan peyi Dayiti, kit se swa nan Maryani oubyen nan katye popilè ki pote non Solino nan kapital Pòtoprens. Jan nou konnen deja, gen plizyè gwoup gang ki ap batay antre yo, Solino ki ap batay avèk Ti Cheri, alòske gè yo poko sispann jiskaprezan, genyen anpil moun k ap deplase pou yo kapab ale nan lòt zòn a lokazyon fèt fen dane an. Sitiyasyon an pa bon ditou o nivo de katye popilè nan Pòtoprens. Lòt nouvèl ki domine aktyalite a nan peyi Dayiti nan okazyon fèt fen dane an, nou kapab konstate se fatra, labou, blakawout enpe patou nan peyi Dayiti akoz Leta ayisyen ki pa asime responsabilite l, blakawout jeneral, konpayi elektrisite Dayiti pa janm bay kouran, gen anpil mezon ki limen se gras a dèlko avèk jeneratris yo pratikman itilize nan okazyon fèt Nwèl avèk fèt fen dane an. Anpil moun konte sou entènasyonal lan. Jèn gason avèk jèn fanm nan peyi Dayiti kontinye ap pran kanntè oubyen pou ale Provo Chili oubyen nan lòt zòn, oubyen gen anpil nan yo ki espere yo kapab antre nan pwogram prezidan ameriken an Joe Biden. Lòt nouvèl ki domine aktyalite an, Antonio Palacios se non yon endividi ki plede koupab nan kouran semèn nan, jan nou konnen deja, yon jij federal kondane Antonio Palacios Palacios pou l kapab fè tout vi l nan prizon nan peyi Lèzetazini Damerik poutèt li ta enplike nan asasinay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Genyen egalman ansyen senatè Lwès lan, John Jorel Joseph ki pratikman kondane egalman pou l kapab pase tout vi l nan prizon nan peyi Lèzetazini Damerik. Ansyen senatè Lwès lan, John Jorel Joseph te bezwen vin premye minis peyi Dayiti. Kabinè denstriksyon ki ap tande anpil lòt moun pou sa ki konsène madam Edwine Coq, yon jij nan kou de kasasyon nan peyi Dayiti. Li ta sanble ap viv nan mawon, alòske li genyen akizasyon k ap peze sou do l egalman, kòmkwa li te mele, li te tranpe nan asasinay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Se pratikman la n ap kanpe avèk ansanm enfòmasyon sa yo ki domine aktyalite an. Ou menm ki poko abòne chanèl lan, abòne avèk nou silvouplè, nan lide pou pa pèdi anyen nan kad nouvèl n ap k ap bay sou peyi Dayiti. Fòk nou raple w, jounal kreyòl peyi Dayiti a, se sa k ap pase lakay. Mèsi bokou tout moun. Yon fwa ankò, nou salye entènot nou yo, nou salye tout moun ki konekte nou toupatou nan mond lan, e nou salye teknisyen yo ki twouve yo an Repiblik Dominikèn, k ap manyen chanèl, k ap peze bouton, k ap fè tout aranjman teknik pou pèmèt ke nou prezante w des émissions de radio de qualité. Mèsi anpil.